palan, kisa w regle kòm aktivite menm? Ah, m pa regle anyen non. Ou konnen. M pa gen madanm sou kont mwen, m pa gen pitit, m ap mal bouje. Ah monchè, peyi a di pou ti jèn yo vre wi. Bagay yo pa dous menm non. Ban m nouvèl ou menm. Bon, pa fon chita. Ah. Fon ti chita vre menm ke m pap tèlman rete vre. Ay. Eksplike m non, paske m wè w yon jan mare, kisa w mennen menm kòm aktivite pou w viv? M pa mennen anyen non, pastè. M pa mennen anyen. Ou pa mennen anyen? Non, konsa. Sa vle di, chak lè yon moun ap pase, ou mande l yon bagay, konsa ou manje, konsa w fè. E konsa m viv. M pa gen manman, m pa gen papa. E konsa m oblije viv. Ou pa gen manman, ou pa gen papa? Non. Ah, ok. Bon, pandan m kwaze avè w la, ban m tou prezante m. Mwen se Ret Trankil. Ret Trankil. Mwen se Djami. Djami? Wi. Ok, ok, ok. Ok. E m ap pwopoze yon bagay, m pa konn si w ap asepte, èske l ap bon pou ou tou? Bon, si l pa bon pou ou tou, wa di m. E mwen se yon anperè, mwen se yon ougan nan zòn nan pi ba a la. E menm kou w wè m konsa, sa se lè m ap pran lari epi w wè m abiye ti bagay mwen m mete. Sa vle di m pa pran lari avèk pil bagay sou mwen lè m ap travay. Èske w konprann? Se konsa m pran lari epi gon bagay m t al achte la, epi w wè m ap pase la epi m rankontre ansanm avè w. Mwen pa konnen, paske m gen yon ti gason lakay la k ap travay avè m nan anndan badji a. Misye rele Nanpwen Moun. Men m wè misye manke lespri, manke esperyans. Gen de bagay lè m voye l al achte, sa m voye l al achte a e pa li l pran, li pran lòt bagay pote ban mwen. E mwen ta renmen ranplase misye gen yon lòt moun anndan badji a. M pa konnen si sa ap deranje w. Sa w di a vre ta enpòtan pandan m pa fè anyen an non. Men w konnen nan lavi tout sa w ap fè fò w reflechi avan. M al reflechi a sa. Gade, ou p ap gen pwoblèm. Wè, sa se ou t konnen si w gen kran. Wè, depi w gen kran, w ap vin gen kòb, m ap mete gwo pwen sou ou, pa gen moun k ap ka fè derespektan avè w. Mwen menm ret trankil ki di w sa. Sa vle di m pa nenpòt moun, mwen menm ou wè la. M ap mete gwo pwen sou ou, sa se ou t konnen si w ap respekte kondisyon yo, si w gen granmoun sou ou, si w konnen w gen gason nan gason w, ha, monchè, w ap gen bagay. Men si w konnen tou, ou pa gen gason, e si w, ou nenpòt, ou konsa konsa, ou vin pran pòz bagay tankou ti egare, w ap vin antre, ou pa ranpli kondisyon yo vre, dyab la ap manje w. Sa vle di ou menm si w vle vin gen kòb, ou vle travay ansanm avè m tou, la, bagay yo ka chanje pou ou. Nan nivo w ye la, w ap mache, lè yon moun ap pase, w ap mande l, p ap gen bagay konsa. Sa vle di mwen menm, lakay pa m, gen granmoun, gen bagay. Mistè yo ap ba w anpil bagay. Sa vle di ou pral mache la, e jan w wè m abiye la, ou pa wè? Ti sandal bay, atizana sou mwen, wè, ti mayo m. Men sa ou menm w ap nòmal monchè. Ou pa pral mache an chandriyon sou moun. Èske w tande sa m di w la? M tande, ebyen n ap reflechi sou sa. Lè fini tou, fò m di w sa tou wi. E wè lakay pa m, kondisyon ret kondisyon. Si w gentan konnen w asepte avèk kondisyon m ap ba ou yo, ou vin travay avè m, w al trayi m, hum, m ale avèk ou e ou k ap wè l. M tou di w sa, sa vle di m tou di w tout bagay la. Mwen se ret trankil, ougan anba a. Ti nonm ki lakay la, travay m ba l fè yo pa ka fè yo byen, mwen m ta renmen ranplase l. Reflechi sou sa m di w la, ou menm, bon m pa konnen, sa ka rive m pase la, m ka rankontre ansanm avè w toujou. Wi, m toujou chita nan bren an la. Toujou la? Wi. Ebyen, n ap kwaze yon lòt fwa. Enben oke. Oke. M ap panse a sa. Mèsi anpil wi. Ah, sa va wi monchè. Enben oke, mèsi. Pran sa m di w an konsiderasyon wi. Wi, m ap panse a sa. Panse a sa. M ale, m pa rete. Enben oke. M deyò lontan. Mwen konn nan lari an la, m pral kay Dalima papa. M pa ka fè anyen menm. Gad yon solèy cho tou mesye. Solèy la cho anpil wi. Peyi an lòk menn, barikad toupatou. M pa kapab jwenn anyen. Ou kwè? Ou ka pase kay Dalima se sa k solisyon an. Nan moman peyi lòk sa. Kèt, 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 kèt. Kay Dalima tèlman lwen tou men. Kout Dalima m pase, jan l pase, l pase. Ki bagay barikad pa barikad, m prale. Peyi lòk pa peyi lòk, m prale bay. Oh. Ah. M ap pase m ap bay misye vizit la. Men kay misye tèlman lwen tou. Se, lavi ti jenn gason pa fasil menm non. M gade pou m ale la m al kay Richecad la, barikad sou barikad m ap janbe. Richecad la tèlman rete lwen tou. E wè la m gade lè a la m wè men l gentan 1 è. E madanm Richecad gon 100 bagay nan kò l tou sou kout manje bonè. Sa menm fò m pa t gentan rive wi menm. Se lavi ti jenn pa fasil menm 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 non pitit. Chak gouvènman ki antre, olye w panse bagay la ta vin mye pou nou, li vin pi di. Antouka, Bondye sèl ki kapab di yon mo pou nou men, pa ka rete nan pale konsa non. Tèlman manje kay moun, m pa fè ti kach ansanm, m pa ka wè ki bò m ta ale avan, ki bò m pa ale avan. Pa gen moman peyi lòk sa m pa konn ki moun k ap. Jiska tout moute chodyè jan li a, fò m ale, fò m ale. Fò m al kote Jiska. Pa gen bon moun nan peyi a toujou. Mande nèg la 5 goud m achte dlo l banm 100 goud. Mèsi Jezi. Men ni, men moun! A man gade m di nèg la m grangou, m bezwen dlo la, li banm 100 goud. A pastè Leon li di l ap priye pou mwen, sa priyè a ta pral fè pou mwen. Toulèka sa misye di m nan, fò m panse a sa wi. Bon, m desann anba m al achte yon ti bagay manje tande. Mesye o, depi maten ou banm bouyi sa pou li wi. Men bagay la fin frèt la, li pa janm vini pou l vin manje. Lari sa bon pou li vre. Map tann li vini. Si gen bagay sa m prepare. Gade m leve maten an la. Nan vrè moun ta ede m fè sa yo la, m pa konn ki kote l fè. Nonm sa toujou ap mache li menm. Gad yon ti nèg mesye, janm pap mache non. Li ta ede m fè sa yo la. M pa konn kote l gentan fè. M prepare sa kanmenm. Fèy sa la gen lòt bagay ankò pou m ajoute. M jwenn sa yo la. Tou fè bagay yo mete la. Paske lè mèt li vin dèyè l, nou ka ba li. Chérie? Wi? Vini. An, ou resi antre? Depi maten sa w kite m fè sa pou ou ale ou pa janm tounen. Men ou menm lari sa bon pou ou anpil wi. Chérie, manje a pare. W ap manje kounya? Sèl bagay fèt ban dlo silvouplè. Li kite ti bagay la fin frèt nèt. Mèsi. Ou manje deja? Wi, m manje deja wi. Bon, sa e ou menm, sa w ap regle nan lari a konsa? Lè m fin manje, m pale. Lè w fin manje, w a pale? Zanmi w sa yo. E zanmi w yo bay tout tan w nèt. M ap manje, m manje deja. Ok. Ou gen pou w pa fè yon ti ji kite pou mwen tou non. Kòb la pa t ase. Konbyen kòb ou te kite pou m te fè ji ladann nan? Alima, kè. Oh, sa gen la deyò. Ah, m genlè pa ta move lè menm non. Ah monchè, m konn sa. Ay. Oh, an Dalima kòman w ye? Men rantre Dalima, a ou konnen menm a madanm mwen pa. Pa ta move lè menm non. Mwen m pa renmen lè moun sa yo ap vin la non. A ki sa fèt mwen m pa konn vin lakay ou non. Ou pa vin lakay mwen? Non. Cheri m bezwen ti lapè, e zanmi m vin lakay mwen. Kòman zanmi w vin lakay ou a? Lè zanmi w yo e bay visye yo vin regle la wi. Madanm nan tan di sa pa gen afè de bagay visye. Ou konn konbyen barikad m janbe avan m vin la? A chalè sa pou moun nan mete kalte chemiz sa pou l vin grate chodyè kay moun. M byen kontan w konn sa, li pa pou mwen tou non, prete m prete. A kote sa Dalima w sot wè a fouchèt la pou ou kapab di m konsa. Wi, moun kap pale wi baz. Ah, Fò tann menn. Sa zanmi fè. Li pa konn nan chodyè. Depi ou gentan konn bout madanm ou deja, di m ale al vizite kizin nan si gen nan chodyè a, m ale. Mwen ale pou pale pou. Ah mezanmi, kot sa ou pa t ka dan ti zanmi an. Ki bò l ye Dalima? Gade nan kizin nan. Cheri lòt jou misye pote m plent pou ou. Jan moun ak mòd ak visye sa yo. Li di lè l vin lakay ou pa ba l ase manje pou l manje. Jan de moun sa yo pa vin lakay moun avè yo paske yo visye. Ah men men gad yon chodyè. Pou non monchè oh wi. Pa mete chodyè a sou tab la men. M pa ka manje sou tab la ansanm avè w ah. M tou bon mwen. Se apa se Dalima madanm ou pa a moun tou oh kot sa madanm ou pa ka bay moun sere la la. Li pa t konnen si w t ap vini menn. Fò w pa twò visye wi papa. Ah e pa sa pa rele de bagay visye men yon chodyè pran kot sa l mete pou moun nan. Li pa de bagay, figi m pa gen anyen cheri. Se di l di sèlman, di l di. Figi m pa gen anyen. Cheri a kòman ou pa fò ditou. Bon, mezanmi. Nèg sa m pa ka wè l non mwen menm lè l vin la. Okontrè m renmen wè w paske chak lè m vin la se ou k fè ti manje yo, yo byen gou wi. Sa vre pa tèlman gou ke jodi a non. Sa bon wi. Se ou k lakoz misye ap di tout bagay sa. Kote je, kote je an. Bon men mwen menm poko konn si. Ton pa ou ta sipoze gad sa gwo wi madan Dalima ou pa konn konbyen barikad m janbe gaz konbyen kout gaz m pran humm ou rete nan yon tou konsa byen lwen peyi lòk epi manifestasyon nan mounda m map janbe barikad sou barikad pou m vini. Monchè manje sa pou ale tande. Non mezanmi madanm ou frekan anpil wi. Joure pa joure map manje m. Sa fè w pa chita cheri? Men. Yon ti benyen m pral fè la. Ou gentan fini? Ah, sa sa manje madanm ou te ba m nan. Madanm ou an kite demi kiyè nan yon chodyè. Ah. Men m kite w fin ap manje, m pral fè yon ti benyen m cho. Mal mezanmi. Mezanmi. Mezanmi pa. Nou ti bay mwen non, m prale, m pap rete non, m pral tcheke lòt moun yo ba. Madanm mwen pa ka pa gen pwoblèm avèw non ou menm. Ah men pwoblèm nan se pa lòt moun ke madanm, e madanm ou ki pwoblèm nan. Madanm ou konn bout mwen deja, li konn bout mwen. Mezanmi ah Dalima. Dalima mezanmi Dalima. Mwen pa ye wi. E mwen k pou pèdi pou ale non frèm. Misye soti pou l kraze relasyon mwen a madanm mwen. Ala lòt semèn li pap ka vin la non. Oh, tonton. E, talè, nan granmoun, kiyès ki mèt isi a, ou menm? Ou menm, tonton. Non, ou menm ki mèt isi a. An, pou maten an m leve la, ou konnen gen bagay pou fè, ou leve ou pati, m pa wè, m pa konn ki kote ou fè. Anba ou te ye? M pap di w anyen, wè nan bagay mache sa, ou gen pou w jwenn avèk zo grann ou tande, lè sa mwen m pap ka fè anyen pou ou. Lè sa m pap ka fè anyen pou ou. Tout jounen se mache, mache, ou pran pòz ou, ou pran pòz ou, ou pa gen lespri. Men lè m voye al fè yon bagay ou pa ka fè l byen, men lè se pou w mache al drive nan vwazinaj al nan afè pa w, ou ka ale. Pa gen pwoblèm. Mwen pa vle fè tonton. Yè, m kwaze avè yon mesye, li di m se pastè li ye. L ap esplike m tou chemen m pran an pa bon, m ka al nan lanfè, bagay sa yo pa bon pou mwen tonton. E si m bay, e nan lanfè m prale, chemen m pran pa bon. Talè. Jezi. E sa w di a, ou kwaze ak kiyès? Yon pastè. Ou kwaze ak yon pastè? Hum. M pa di w sa, ou mache twòp kounya. Nèg sa yo, yo pran pòz se pastè yo ye, toujou gen bib anba bra yo. Sa vle di li di w konsa, e chemen w pran an pa bon, se nan legliz e kote l mache a pou w vini. Lè w tande yo pran pòz pastè konsa, pa gen malfektè pase yo. Malfektè anndan legliz, malfektè a bib yo ye. Genyen yo gen gwo pwen sou yo wi. Yo gen gwo degre sou yo. Yo pran pòz se pastè yo ye. Y ap preche, y ap bay. Hum. Ok, m kòmanse wè kote m ye. Piga se pastè sa tou non ki fè isi a nou pa ka jwenn moun ki vizite Badji a ankò non. Kapab se pastè sa k ap mache e ap priye tout jounen li toujou ap fè evanjelizasyon nan tout katye a la non, anpeche nou fè kòb bò isi a non. E li menm menm wi, tonton. Talè, ou pran nan men nan men l? Non, li pa ban mwen, m pa pran nan men nan men l. Ou pa pran nan men nan men l? Non. Mete men w la gason. Kote, ou wè la, li te ka tou ale avèk nanm. Lè sa ou ta mete m nan pil travay la mwen menm pou m ta al pran nanm sa nan men l. Humm! Dèyè nonm li ye tou wi. Wi. Dèyè nonm li ye. Gen de lè, gen de lè lè w wè yo pran pòz yo anndan legliz konsa. Gwo dyab yo ye wi. Yo pran pòz yo se pastè, y ap preche bay, w ap gentan konnen. Ou menm lage kò w ba yo. Non, li ban m lanmen an, li panse m pral pran l. M di l m p ap pran lanmen an menm. Sèl sa mwen menm, m p ap di w anyen mwen menm. Heureux l'homme qui ne marche pas selon le conseil des méchants, qui ne s'arrête pas sur la voie des pécheurs et qui ne s'assied pas en compagnie des moqueurs. Pasaj sa se yon trè bèl pasaj. Le plus souvent, moun yo pran sa mal. Se dènye tan m tèlman pa ka konprann tanperati an, m santi laji sou mwen. Paske lè m ap byen gade, lè m ap byen gade, m wè bagay yo vin yon ti jan modènize pou mwen. Gen plis ke konbyen semèn la, lekòl la te dwe louvri, l pa ka louvri, menm madanm mwen pou l ta vini, l pa ka vini. Pou timoun yo ta antre, yo pa ka antre. Ay, gen de pafwa m te ka jere aktivite m. Ti gason m ye, kote m pral pran tan nan fè manje? Fò m kwè yon mwayen posib wi pou m rann moun sa yo antre. Si se priye pou m priye, pou m priye. E menm pèsekite m santi m pèsekite paske m santi zòn nan vle boulvèse avè m. M pa konnen si se paske nou prèske rive sou semèn de priyè la. Men se dènye tan m santi m boulvèse anpil, anpil, anpil. Sa vle di m dwe pa pran sa a lejè. M dwe priye anpil pou m konn ki kote m dwe. Bagay yo vrèman egzajere pou mwen. M wè yon bagay nan Bondye mesye, se sèl li k genyen. Li pa janm kòmanse anyen pou l pa fini. Kòman w ta fè di ke Bondye pa gran? Depi w dakò gen pasyans, sa w mande Bondye a l ap ba w l. E viv ou vle viv, Bondye ap rann ou viv. Byen dòt ou bezwen, l ap rann li ba ou. Men sèl sa m te ka di w, bat pou w atache a Bondye. E depi w atache a Bondye, tout sa w te bezwen w ap jwenn li wi. Bondye gran vre mesye. Lè n gade nan Matye, Matye, li revele nou, an palan de batèm, paske m wè anpil moun pa bay sa enpòtans, batèm. E batèm se yon gwo bagay li ye. Yon gwo bagay batèm nan ye, paske se kretyen w ye, ou kwè, fòk ou batize. Nan mache sa, frè. Vin, m chita la depi maten, mwen menm m pa konn ki kote w fè, ou leve w pati w al nan afè paw. M pap di w anyen. M pap di w anyen mwen menm. E, pandan w pale de nèg sa, ki kote l rete menm? Ou pa konn kay li? Ki kote w te wè l fè menm lè w te kwaze avè l la? Mwen wè l moute. Li moute? E, fòk nou mennen envestigasyon pou nou konn ki kote l rete wi. Wi. Sa vle di nou menm fò nou wè si l gen granmoun sou li vre. Fò n teste l. N ap fini avè l. Fò n teste l monchè. Oh, fò n sonde l menm. M gen bagay ou konnen pyès yo, m gen bagay m ap prepare. Epi ou menm, w ap veye ki kote l ap pase. W ap veye l de prè. W ap swiv li de prè. Plis, ou menm pou w ka eseye bagay la sou li. Fò n teste l menm monchè. Pou n wè kiyès li ye. Men kilè n ap fè sa la tonton? Monchè, m poko gen jou. Se bagay yo m ap prepare. M ap prepare tout bagay yo, epi nou menm pou nou ka fè sa n ap fè a. Men pastè sa vin sou mwen. M pon gongon pou nou monchè. Ou tande li kòmanse vin priye la, vin di beni swa Letènèl nan mezi zòn nan la. E se moun la n fè moun pa vizite bò isi ankò non. Si l gentan jwenn avèk patnè ou sonje m te di w pou m ba w achte medikaman yo. Bagay sa yo t la n kòmanse fè preparasyon an la. Si l gentan jwenn a misye la, l ka kòmanse preche l la, li vire tèt li. li fè misye pa vin la ankò. Han! N ap fin avè l. Fò n fin avè l. N ap fin avè l. E n bezwen, e nou bezwen zonbi. Nou bezwen zonbi. Lè w tande yon pastè konsa, yo gen gwo pwen sou yo, yo gen gwo teknik sou yo, frè m. Yo ka rebèl tou, zonbi sa ka yon zonbi rebèl. Men nou menm tou, n ap fè l mache SS. N ap fè l mache SS. Pa gen bagay konsa monchè, afè nèg bò isi ap pran pòz yo, se yon bagay yo ye. Non monchè, n ap fè l mache SS. SS. Ou wè jan m di w la, fòk nou sonde l. Wi, fò n sonde l. Men, petèt lòt semèn nou ka al swiv misye. E pa lòt semèn, demen si Dye vle la, ou ka kòmanse e pase nan menm zòn ou konnen li, kote ou te jwenn avè l la. Ou ka kontinye ap mache ou menm ou wè. Fòk ou tankou w ap siveye l, fòk w ap mache wi, ou ka ap mache nan tout zòn nan pou w wè si w rankontre avè l monchè. Ou ka menm pou w wè ki kote l ap fè, ou ka swiv li pou w wè ki kote l rete tou, ki zòn li konn pase monchè. Fò n sonde l. Sa vle di m pral kite l vin kraze bagay la nan men nou la? Non. Ebyen m pa ta rele ret trankil ankò? Mwen nan pren moun tou. Oh oh. Nan pren moun, pa gen lòt ankò monchè. Nan pren moun ankò. Olye de sa, e m panse ke m fè lontan m nan Bib lan la, pito m mete ajenou m priye. Paske m wè jan bagay lan ye la, se sèl Bondye k ka di yon mo. Madanm mwen, nyès mwen, ti fanmi m yo, m ta byen renmen wè yo bò kote m. Men, se domaj. Peyi. Glwa pou Bondye. Mèsi Senyè. M pral gade sa m jwenn deyò a la, m te ka manje paske m grangou. Gade non, konn sa w ap fè pou mwen? Wi tonton. Ou pral tcheke kèk ti fèy pou mwen paske sa a pa kont pou m ka konpoze remèd la. Ou tande sa m di w la? Ou mèt ale, ou konn ki kote pou al tcheke fèy la. Wi. Ebyen tou ale. Fè sa. Hey! Gade koze, an! Gon pastè k kòmanse ap bay pwoblèm la vin preche nan zòn nan la. Enhen! Enhen! Se pastè sa k ap bay pwoblèm ki fè m pa ka fè kòb ankò. Enhen! Kòmanse ap vin preche nan pwen moun la pou l kite Badja la pou l al jwenn li. Manje l bezwen manje l tou. Lè w tande anndan legliz konsa, gwo, gwo, gwo malfektè yo ye.